w ap kriye la. Mesye lè w vin la e pa mwen ki te mennen w kounye a w ap vin pale. M pa konn ki mo menm. Mezanmi Chichi, ou wè pou mesye sa tou fè la, mesye sa pa ka leve nan tèt li ap soufri. Mwen menm m ap rayisab 100%, mwen rayisab wouj. Sa w vin di la? Onkoloji, mesye men, e moun l ap manje, pa la li menm, pa goute. Yo, jan m wè ti manzè ye la, wè gen bagay, fò nou ta fè bra pou ti manzè wi, se sa nou wè. Menm se pou matant mwen menm, gen yon seri de bagay m pap ka fè, ou konprann. Sa vle di menm, n ap mete tèt nou ansanm epi n ap travay. Bon, akolad la konsa toujou men, e pa yon vrè akolad non. Ou pa bezwen poze w menn, mwen t pran swen. Respè. Dayè m pale anpil pa la vre, pandan n ap pale de li a men li twò pare. Ou wè yo se frè w. Epoutan m pap janm aksepte. Genlè ou menm ka pran tou paske mwen pap aksepte m ale kay ou. Kòman w ye cheri? Ah la kounya n ap lonmen non la wi. N ap regle. Sou non nou te ye la wi. Nou t ap diskite. Ban m di w. Sa m te pale avè w lòt jou an, m poko janm sa non. Oh, bon m pa la, bon m te di m pa dakò bagay sa. Kisa l ye la? Kisa l ye? M ta renmen konnen ki bagay li ye, de kisa l ap pale w. Ou pa dakò bagay sa? M pa dakò, m te di w sa deja, m pa dakò. M gentan fin pale ak ougan, kounye a w di m ou pa dakò? M pa kwè w t ap machè a non. M pa kwè w t ap janm aksepte pou l ale lakay bòkò. M te di w m pa dakò, m p ap kapab. Paske ou wè kisa bòkò sa te fè, epi pou jodi a pou ta aksepte pou mennen l kay bòkò. M pa nan ya bòkò, se ou menm ki frekan. Ou ta fè frekan sa wè bòkò a, kote m kay nan jwa bòkò. Epoutan m p ap janm aksepte pou l ale lakay bòkò. Nou toulède kont mwen, pa vre? Nou pa kont ou men nou p ap janm aksepte pou l ale lakay bòkò. Ann ale tande machè. Jan okipe. Oh, e pa, gade tenten, e pa nou vire do nou kite m, n ap jwenn avè m tande. Ou wè ou menm se manman poul sa, ou gen pou jwenn avè m. Pa gen pwoblèm, n ap jwenn avè m. Yo menm, ou konn sa k fè m rele w pou fè ti pale sa avè w la menm? Wi gran bòs. Pase m gen pou desann Ayiti la menm paske m pral jere granmoun mwen, ou konprann, pase m santi m on ti jan fèb menn, ou konprann. E sitou gen seri de bagay k ap pase, m anvi jere yon lòt fason menn. Wi bòs la, m te gen pou m te di w sa tou wi, pase ou konnen lè nou nan baz, ou konnen fò nou mete sou nou. Ou pa konprann fò nou mete sou nou. Sa li klè. Ou wè se pou sa, m pral dèyè granmoun. An palan. M pral dèyè granmoun pou m mete sou mwen, epi pou m mete sou mwen. An palan de sa tou bòs la. M antre nan yon vye baz ras kabrit menn. Yo, pandan se tan sa w ap di la menm. On vye ras kabrit, on vye ras, on vye baz ras kabrit. Pwòp kouzin mwen, yo antre nan baz la, y al manje pwòp kouzin mwen menn. Wè, an palan de sa. Se kiyès ki mennen l? Kòman l fè vini? Yow, li di m yon kouzen l menn. Wè, an palan de sa, m gentan mete toutè nan mouda nèg yo. Bagay serye? Oh, a monchè bòs la. Wè la, nenpòt sa k tonbe y ap rele m. Tande, bò kote m ap pale avè w la tou, nèg yo fè tantativ sou sè m menn. Shit! Ou wè nèg yo, ou wè vini m vini bon, m ap fwape nèg yo rèd. Ou konprann? Kòm ou di ou mete moun a vle di ou chache enfòmasyon ba yo, ba yo. Wi. Ebyen, fò w fè nèg yo fè. Ou konprann? M p ap rete, epi lè m vini nenpòt sa m tonbe avè l. Gran bòs, ou konnen pa gen manch nan baz la. Ou konprann? Pa gen manch. N ap jere sa gran bòs. Pase fò nou gen bon manch long pou nou batay ak nèg yo. Pase si w gen pwòp kouzin ou, mo konnya mo di m ou gen pwòp sè w, nèg yo atake l nan baz la. Ou pa konprann? Nèg yo atake l nan baz la. Fò nou mete grenn nan mouda nou wi. Nèg la ap vin pare kò l renmen sè m menn. Shit. Yo, si m te gen zam sou mwen m pa kache di w m t ap gaye sèvèl misye. Men antouka, fò pa nou. E m desann la, vini m vini, n ap jere tout bagay. Anben. M p ap ka rete paske m gon bagay m pral jere ankò m ap vini. Anben gran bòs, fè pridan. Ou konnen forever nan vil la. Pa gen cho, pa gen cho. M ap mete, m ap mete. M ap call ou, ou konprann, sa k tonbe a pou di m. Ya gran bòs. Respè. Oh, santi m alèz jodi a la pa soti. Nadine, Nadine, pitit kote w ye? Wi, se ki? Mamina! Ah, ok cheri. Mezanmi, men pou nou te fè nan la wi cheri. Kòman w ye? Vini vini. Non li pa la, li pa la. Li ale Ayiti, m pa konn sa l al fè. Men kounya m santi m alèz la pitit. Kounya m fèk sou nou la wi bebe. Pitit, antouka, e soti m nan wè soti la pandan w ap antre la tou n ap tou soti ansanm paske m gen lontan m pa fè ti M pa konnen pitit kote kote nou kote nou rive nou rive dayè sa n ap fè. Oh, kote pandan l pa la m tou pwofite pitit. Fon ti chita pou m fon ti repoze pitit. Di m non. Pale madanm, di m non sa k rive. E kòman sa te pase lè w menm avèk frè w la? Oh, lè m vini la pitit, sa mesye sa fè m, li sakaje m, li bare bon l al Ayiti menm, m pa menm alèz avè l menm se lè l rive Ayiti gen moun k ap di m l al Ayiti, mwen m pa pale avè l. Ah bon? M pa pale avè l. Tèt chaje. Pitit mwen fò la gen zam, li pa janm di w kisa l ap mennen, kisa l ap fè. Zam nan e pa pou anyen l genyen l sista, ou pa bezwen pè. Li ka genyen l pou jis pwoteje tèt li konn peyi a pa bon. L ap li gen zam nan konsa men m pa kwè frè m nan ap nan anyen ki Se konsa. M pa kwè frè m nan ap nan anyen ki dwòl. Depi se ou menm ki di. Tout sa w di m kwè. Wi, paske. Ou reve menn. Shit man! Fòk n kite baz la pou ou menn. Kalme w menn, kalme w menn, kalme w menn. Sa w gen konsa menn, sa w gen menn. Sa w gen menn. Bon wè, ou pa t wè m menn, se mwen. Se pa sa menn. Ou wè mwen kwè w menn, mwen rele w menn. Poukisa w aji konsa menn? Bon si m t ap tiye w, m t ap gentan tiye w menn. Dayè wè m, m a menm wè m pa fè w anyen menn. Pa aji konsa menn. Pa aji, non monchè, pa aji konsa menn. Yo, kanpe sa, apye, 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 apye. Dayè menn ou pa t wè m menn, ou pa t wè m menn. Se mwen, se mwen menm ki wè w menn, m rele w menn. Pa aji konsa. Yo, an menm, di m sa k pase non menn. Men jan w di l la la, m pa gen anyen pou m di w non, m kwè nan sòti an. Epi tou, bon m di w, m konnen se nou ki pral sòti. Wi, nou t ap sòti, wi, sòti m pral sòti. Bon, ti kò li tou pre ale a pitit, mwen pral pran fini, pran plezi w. Mwen se nan ti bagay m ta prale a, m gon sè medam ki t ap tann mwen pou m te ale. N ap tou lage nou ansanm. Ebyen, ann ale gade pou nou wè. Ou bèl wi madanm, sa non bèl. M pa menm bezwen al chanje. Oh bon, sa w genyen? M bon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Di m sa k gen menn, e rayisab menn, e rayi e rayisab m ap chache menn m pa ka wè wi. Yo la depi w wè m la se rayisab m wè. Gade nèg jan m wè nèg y ap viv la menn, se rayi nèg yo pa menn, yo pa domi a menn sa yo rayisab. Dayè menn m pa rayisab, men m ap chache rayisab, men ban m nouvèl misye. Yo, men, rayisab ale Ayiti, men. L al chache ranfò, men, paske se mwen ki nan vil la la, e mwen k ap kontwole vil la la, wi. Nou byen kontan pandan ke misye ay dèyè fòs met sou li byen ansanm avè nou, men, paske jan nèg y ap trip la, men, m pa ka trip konsa, men. So, mwen m tou bay nèg yo vag kounye a, mwen m se rayisab 100%, men. M pa ka trip avèk nèg yo. Yo, ou p ap trayi, ou p ap trayi baz, men. Ditou, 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 men. Ou wè si m t ap trayi baz, bon, bon, menm wè w chita la, men, ou pa rann se mwen k rele w, m t ap met bal pou ou, men, si m te anfas, si m te advèsè, advèsè rayisab, men, se bal m t ap mete pou ou, men. Yo, ou wè zam sa, men, m p ap ba ou l jodi a non, men. Ou wè lè rayisab vini, men. M alèz, m cool la, ban m di w, m cool avè w, men, m pa nwi, men. Ou mèt te desann, men, ou mèt desann. Non, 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 kanpe la, kanpe, ate, ate. Ou mèt ban m di w, men. Ou mèt te kwè, men, si m te nan baz nèg yo, men, m pa t ap, e ou wè kote m jwenn ou chita la, men, m te bal m t ap met pou ou, men. Ou mèt kwè nan mwen, men, m te bal m t ap met pou ou, freo. Kite m kite w nan baz kot bò a rakousi mwen jis la, men. Shit. Men, ke m pase, m ap pase la, men, ou pa t wè m, men. Èske ou te wè m? Ou te wè m? Yo, ou kwè nan tèt ou, men. Devan Bondye. Yo, devan Bondye. Ajenou, ajenou, si w kwè nan tèt ou, ajenou, men.